Afeksyon. Alo. Kòman w ye? Alo. Anfòm, e ou menm? Eskize m si m deranje w. Mwen jis rele w pou m mande w padon pou erè m fè. Padon paske mwen pa t onèt avè w. Eskize m si m fèt nan yon fanmi ke w pa renmen. Eskize m si m pa egal avèk ou. Eskize m si chak swa m pa ka dòmi nan panse ansanm avèk ou. Men, darling, si n pa ka ansanm ankò, prefere m tiye tèt mwen. Men, ou dwe konnen ke ou te meyè nan vi m. Ou se meyè esperyans ke m te fè nan zòn nan. Wi. Wi. M te swete tout bagay diferan. M te vle yon lavi meyè. M ap toujou sonje ti moman n te pase ansanm pandan tout vi m. Alo? Alo? Bon, apa apèl la koupe, bon, m ap rale. Oh, mwen voye li pa pran apèl, sa k pase? Alo. Alo, Afeksyon, mwen apèl la koupe. Ben, ok, m ap tann ou sou plas la, ou ka vin kote m? Sou plas la, lòt kote nou konn rankontre. Dakò. Ban m di sa rapid paske m p ap twò rete la, m ap deplase m la. Se pa renmen m pa renmen w non, paske m gen twòp sousi deja. Kòmsi w panse m pa renmen w. Se pa renmen m pa renmen w, m jis santi m pa byen. M ap panse yon pakèt bagay. Kòmsi m santi w ap twonpe m. Sa fè m jis rete nan moun mwen. Konprann mwen? Kòman w fè konnen ke m ap twonpe w? M santi m pa byen. Nou pataje san nou. Poukisa e sa w met nan panse w? M ka met sa nan panse m. Kòm lòm pa fin sensè. Menm si se te ou menm ou ka santi w konsa, ou ka di m sa. M ap plis santi m alèz si w esplike m sa ke se nan bouch yon lòt moun konsa. Sa mache, m p ap janm twonpe w. M p ap janm fè sa. Ou p ap janm twonpe m? Ou konnen ke m renmen w? Wi, m konn sa. M p ap twonpe w nan sa. E wi. Ok. Pwomèt mwen ou p ap janm twonpe m vre. M pwomèt ou. M p ap janm twonpe w. Ok. Se sa m te bezwen tande. Ou padone m? Wi. M byen kontan ou pase. Ok. N ap wè. Yeah. Rele m wi. Dakò. Pa, papi. Man. M santi m vle mouri. Tout kò m ap fè m mal. Ay, pitan. Pa di sa non, cheri. Sa k ap fè w mal konsa, pa mwen? Hein? Papa, m gen fyèv. Ay, fè yon ti chita, cheri. Fè yon ti chita. Pa lage kò w non, w ap fè kè m sote, cheri. Sa k ap fè w mal menm? Tout kò m nèt. Pa dekouraje, pa dekouraje, tande. Pase papa w gon ti espwa tou piti. Depi ti espwa a tonbe pou mwen, n ap ka rezoud tout bagay, ou tande. M ap ka swiv doktè avè w toujou. Ti medikaman m ap ka achte pou ou, tande man. Pa bay tèt ou pwoblèm cheri. Pa di pawòl sa ankò tande. Lè w di pawòl sa w blese kè papa w. Tande. Se ou sèl m genyen cheri kòm pitit fi. Tande manmi. Pa di sa ankò cheri. Tya. Mèt fè yon ti kouche epi bay. Pa nonmen mo sa ankò menm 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 menm. Tande cheri. Dakò manmi. Ou p ap mouri cheri. Gras Bondye ou p ap mouri. Dakò chouchou. Pa blese kè papi w. Tande. Konnen m renmen w cheri. Dakò? Ok manmi. Kouche kouche. Sa w konnen menm? Konn sa k fè m tcheke w la? Chè, gon zanmi pa m ki nan pwoblèm. Pitit li malad. Li lopital, lopital remèt li. Fini, yo kanpe misye nan travay. Misye t ap chèche, misye di m pou m prete l yon ti monnen. Bon, gon moun ki te gon kòb pou mwen, malgre kòb la, moun nan pa ban mwen. E m di zanmi m nan m t ap fè tout mwayen posib. Si pitit la pa mouri, fò m ta jwenn yon ti kòb pou misye gaye kò l. M pa konnen, menm si w ta jwenn yon 3000 goud, sa w genyen w prete m pou m jere patnè a pase m pa jwenn. M pa konn kisa w ta fè pou mwen la. Vrèman, tout ka se ka. Wi, poukwa? Men, ka misye a toujou ap vrèman. Li gen yon kòb la m ta bay, m ta bay ba yon moun. An gade si m ka jere w petèt ke ou te ka retire moun nan yon sitiyasyon. Monchè, misye nan yon gwo tèt chaje. Pami bon patnè m li ye. Tout moun ka gen pwoblèm demen se ki ta ka mwen menm. Byen pa gen pwoblèm non zanmi m mèsi anpil paske si m pat jere misye m pa konn ki pawòl m ta bay li ka di e pawòl m ap ba li paske m te di l m ap fè tout mwayen k posib pou m prete l ti kòb la. Gen pwoblèm depi w wè pitit malad lopital remèt ou li bagay la di. Sèlman m di misye priye lapriyè se kle. Pase si lè kay bòkò, bòkò pral di l pou l achte bèf. Talè bòkò ay manje bèf la, epi ba misye li fè twalèt li bay. Si lopital remèt li, vrèman. Depi moun nan pa levanjil, li chèche yon fason. Ou konprann? Wi. Men pase, le moman la, ou pa ka rele kenenpòt pastè vin priye sou tè. Sou yon timoun ki malad, ki prèt a mouri. Tout pastè yo kowonpi. Sa di. Pastè yo yo menm, se lajan yo y ap fè prèske. Ou pa pre jwenn yon bon pastè non. Ou ra, ou ra pou jwenn yon bon pastè. Vire tounen yo mande w, yo gon kòb ofrann pou yo mande. Yo gon anvlòp y ap bay fidèl yo pou pot lajan ba yo pou ay anrichi fanmi yo, pou yo met sou kont bank. Epi ou menm ki pa konnen, w ay rele pastè sa pou vin modi timoun sa pou l mouri. Bagay la rèd. Kenbe malè non, m pral lakay misye pou m di l sa. Anben, ok, pa gen pwoblèm. Enben dakò frè m. N ap pale. Dakò. Cheri, pandan ke m chita la a, Baudelaire fè kè m sote. L ap di papi vle mouri. M santi se kè m k ap deplase, baby. Enben, fò nou rele yon pastè. Ou priye l wi. Sa w di a enpòtan, men n ap pase yon move jounen jodi a. Lè w byen gade pou nou gen de timoun, pou lòt la ap soufri konsa menm, ebyen san menm pa kontan bebe. On sèl espwa m gen. Ou wè lè m te soti a. M gon bon zanmi m ki di l ap prete m yon ti kòb. Sèl espwa m cheri. Ebyen fò w fè demach kòb ou. Se bon. Nan moman m poko jwenn travay, sèl Bondye k konnen. Paske depi m vle m pale, se yon pwoblèm li ye pou mwen, kè m k ap dechire, se zantray mwen k ap, waw. Bondye konn tout bagay, li p ap gen anyen. Wi cheri. Ann priye, lapriyè se kle. Konprann manmi? Men n ap rele yon pastè vin priye pou li kanmenm. Bon cheri, se pitit ou, ou gen chwa pou fè sa w vle manmi. Se ke ou gen dezi. Dja, m pa di anyen nan ka sa. Ebyen ok. Dakò manmi. Sa w di a enpòtan cheri, paske pi gwo fòs ki egziste, se nan Kris li ye. Ah, telefòn mwen sone wi. Sanble e patnè m nan menm ki rele m la wi. Hello! Zanmanm anfòm, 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 anfòm. Wi, se, li byen. Wi, se Jason silvouplè. Patnè a cheri. Oh, m byen kontan pa m byen kontan. Wi, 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 wi. Ok. Wi, kounya la m ap, m ap, Anben ok, pa gen pwoblèm, m ap vin kote w. Kounya la m ap pale avèk fi a la, de sa la. Bondye konn tout bagay. Cheri, kounya n ap pale de pastè a la, epi men miche rele nou. Cheri, sanble w gen lafwa wi. Anben ok, m ap vin sou ou. Ok, ok zanmanm, cheri m ap vini. Ok. Wouy, Jezi! Mèsi papa. Dja, mèsi Senyè. Bondye konn tout bagay. Tèt chaje. Sa k fèt, sa k ap fèt zanmi? Lamann desann. Sa k ap fèt freo? Konnen nou la. Bon, lè w rele m nan men. Ti ti papi, m vle mouri, men Bondye pou mwen. Li di pap mouri, epi menm kote a tou, fi a konsantre l di li pral fè pastè priye pou pitit la. M renmen pawòl la manzè di a. Konprann? Se menm moman tou, ou rele m. Konprann? Monchè God la enpòtan. Ann pale non freo, kòman tout bagay anfòm? Ah monchè tout bagay anfòm. Moun te di w k ap prete m kòb la, ki te dwe m kòb la m al dèyè l. An nou fè yon dekanpe nan lari a brother. Pou machin pa frape nou. M pa jwenn kòb la menm gon lòt bon zanmi m tcheke, misye prete m yon ti bagay, lè fini gon lòt m tcheke k prete m yon ti bagay, m konplete, m konplete, m fè. Fè yon jounen. Oh Bondye. Oh Bondye. Monchè, pa gen pwoblèm, m pap menm konte frè m, ou sove m. Ou mèt te ban m 50 goud, ou sove m. E mete nan lari, ou konnen gen ti gele nan lari a frè m pou yo pa. Bondye beni w. Enben dakò frè m. Frè m ou bon moun wi. Ah, oh Jezi pwoteje m. Tout pwoblèm on nèg se pou on nèg, m gen timoun tou. Dakò freo. Enben dakò freo. Mwen bon mwen, m pap menm ret ankò, m tou retounen back you no problem. Enben dakò frè m. Thank you my friend. N ap pale. God bless you. Alright. Bondye beni w. Ok.